Yeah, what up tout moun, Jekal Victory, jounen jodi a la, m vini ansanm avèk yon nouvo tutoriel pou nou ki se kòman pou kapab rann vizaj moun nan vrèman nice, vrèman swa, san ke l pa pèdi okenn detay. Ou konprann? But byen avan tou, e avan di sa ke nou pral fè an, li rele frequency separation, kote ke nou pral divize imaj la an 2, like yonn pou detay, and then yonn pou, like, kòman m te ka di sa menm? Yonn pou koulè, a vle di tou lè 2 pou ki mete ansanm pou rann imaj la vrèman nice, vrèman nòmal. Alò nou pa nan pale anpil, e byen avan m ap konseye nou tout ki la, pataje videyo a, fè lòt fotograf, ou konprann sa m di w lan, ki renmen domèn nan tou, wè sa k ap fèt lan, ou konprann sa m di w lan, share li, like, epi kite yon like, epi kòmante si gon bagay tankou w pa konprann, and then si gon bagay tankou m ka ede w ladan l, alò feel free pou w kapab annik just kòmante, blablabla. Fè yon ti bat bravo pou mwen. Yeah, a vle di, so, ann ale, epi big up tout, nou tout la ki chwazi pran yon ti tan pou nou kapab gade videyo sa tou. Ou konprann, paske pa anpil moun ki gen tan, but du moment ke w annik gen tan, ou annik akòde l ansanm avè l. Ann ale! So, nou pral nan computer an la pou nou kapab travay foto an. But byen antandi, mesye, yonn nan bagay tankou, a vrè di, mesye dam, gen yonn nan bagay tankou nou sipoze prete atansyon ansanm avè l anpil. Foto ke w ap remèt kliyan an, li sipoze an JPEG. Foto ke w sipoze travay lan, li sipoze an raw. Ou konn sa m di w, sa vle di vèsyon pou travay lan, vèsyon ki gen tout detay, tout sa w vle fè ladan l lan, se an raw li ye. Ou konprann sa m ap di w lan, sa vle di lè w ap set up kamera a, make sure ke ou mete l an raw, sa vle di ou fè foto an raw. Paske mwen menm, se sèl foto an raw m travay. Si foto an JPEG, m ka travay li tou wi, but mwen menm, m pa pral fè yon foto an JPEG apre sa pou m kapab travay li, ou konprann sa m di w lan. M ap toujou tyen aske m fè foto an raw, apre sa la m gen tout detay, paske kamera a ba w opsyon an. Donk, m konseye tout nèg choute an raw. Travay foto yo an raw, fini ke nou fini, nou konvèti yo an JPEG, lè sa nou ka remèt kliyan. But nou pa nan pale anpil, ann tou ale nan computer a pou nou kapab travay foto a. M ap itilize Photoshop 2019, but ou pa oblije se sa ou dwe itilize. Ou ka itilize lòt Photoshop tou, ou konprann sa m di w lan, but se sa ke m gen, se li m ap itilize. Ok, foto ke nou pral chwazi an, m te gentan gen l deja. Ok, nou wè vèsyon an, li make CR2. Vèsyon sa se vèsyon raw li ye, donk, ok, men foto an. Sa se kamera raw. Sa vle di, lè w fenk lage yon foto an raw nan Photoshop, li moute ansanm avèk kamera raw, se avèk kamera raw lan, se li menm ou pral fè premye ti modifikasyon. Si n ap gade la histogram nan, nou wè histogram nan, sa vle di black lan kwòch, kwòch, kwòch. Sa vle di, it's like, imaj lan tèlman nwa, tankou m ta va di w li just pèdi detay nan nwa lan. M ale nan shadow, shadow ki vle di lonbraj, et cetera. Donk se sa l vle di. M fè yon ti moute shadow lan, epi gade histogram nan wi, ou wè kòman tankou, ou wè si m moute l nèt, nou wè kòman tankou nan sans li leve, ou wè imaj lan pi plis, sa vle di ou wè tout cheve moun nan tout detay. M pa pral moute l nèt, nèt, nèt konsa la. M ka annik moute l bò la. Apre sa nan black lan, m fè yon ti moute black lan pito. Ou konprann sa m di w lan? M ka fè yon ti moute shadow lan toujou paske m bezwen wè plis detay nan cheve moun nan. Ok. Anyway, sa vle di foto an pi nice kounye a la. Apre sa, m ale nan highlight. Highlight kontwole bagay ki plis nwè. Kote ki pi blan, li fè l pi blan. Kote ki pi nwa, bagay li pa menm afekte nwa. Se pi blanch. A vle di, m fè yon ti desann nan highlight lan. M pa bezwen pou l twòp. Ou konprann sa m di w lan? Si w ap gade histogram nan, yeah, li pa clipping. Ok, apre sa m ba l yon ti clarity, epi yon ti vibrance. Vibrance lan, kisa l ye? Li la pou l ba l yon ti koulè. Si w ba l tout, ou wè kòman l ye? Donk ou ba l yon ti koulè anviwon la. Apre sa, kounye a, m ale nan sharpening, m ba l yon ti sharpening. A vle di pou fè imaj lan pi glase toujou. Epi sa m pa konn tèlman, se sèl nan hue m konn ale, epi sa se vè l ye, m ka fè ti target li, ou konprann sa m di w lan? A vle di, m ba l yon ti kal, m pa ba l anpil. Epi kounye a, m pa manyen sa yo, m ale nan sa, m ba l yon ti kal, 1, 3, 5, bagay konsa, m pa ba l anpil. Bagay sa yo se satirasyon yo ajoute nan imaj la. Apre sa mwen tounen nan basic la ankò. Apre sa nan tanperati la, m fè yon ti desann tanperati la. Paske mwen menm, M toujou renmen lè m ap travay an foto, olye ke l jòn, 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 prefere ke l ble. Ou konprann? Sa vle di prefere ke l just cool olye ke tankou pou l kapab, yeah, antouka sa e fason pa m. M toujou tyen aske tankou nou sòs m desann tanperati la, e tanperati la. Apre sa kounye a la m ka open imaj lan, kounye a se la, sa k sot fèt yo la, sa se preparasyon. Ou konn sa m di w lan, sa se preparasyon. So m fin prepare imaj la, kounye a imaj lan, kounye a kòman m te ka di sa, li just open. Kounye a la m pral fè premye bagay m sipoze fè nan imaj lan. Jan m te di w lan se fon ti retire ti tach, ou konprann, nenpòt sa l te ka ye a oubyen nenpòt sa vizaj moun nan te ka gen ki just pa vrèman nice, ou sipoze kòmanse retire l depi byen avan. A vle di la kounye a, m te montre nou sa deja, kòman ke, ok, ou agrandi imaj lan, kontwòl plis. Apre sa, ou annik peze J, ou peze Alt, ou klike, epi sa w tande a la, ou kòmanse ap pentire. Ou konn sa m di w lan, donk, nou te konn sa deja, alò m pral fast forward ti pati sa. Apre sa, lè mwen fini, lè mwen fini, m ap bay, ok. Music bed. Alright, so kounye a la Lili, mwen fin fè ti retouch yo. Premye sa m sipoze fè a, but kounye a la Lili, nou prale antre nan manman bagay ke nou sipoze fè an, ki rele frequency separation. Tyen aske jan m fè l lan, ou fè l konsa, si w vle travay menm jan avè m. Ou konprann sa m di w lan? Si w vle travay menm jan avè m, w ap fè l konsa. Men se pa pou di se sèl mwayen sa pou w pase pou fè frequency separation. Gen plizyè fason w ka pase pou w kapab fè l. But mwen menm, mwen m gen fason pa m, m jwenn rezilta ladan l, m renmen l etc. Donk, sa se vèsyon pa m, sa se konsa m travay, se konsa m, kòman m te ka di sa? This is my way of doing it. So, ou menm, ou ka gen fason pa w. E m pa di fason pa m nan se li k pi bon oubyen bagay, no. Se pa sa k ap diskite. Sa k ap diskite se kòman mwen menm m fè pa m nan. Donk, la m pral montre w kòman m fè frequency separation. Nenpòt foto w wè m lage sou Facebook oubyen sou IG, nenpòt sa, tout m pase pa menm metòd. So, ann ale pou m montre nou. Ou annik fè doub klik sou sa, ou peze Shift L, ou rele l L ki siyifi low, ou fè kontwòl J, ou diplike l, ou fè doub klik sou sa, epi ou fè, ou peze Shift H, sa rele l H, sa vle di ou renome l, li rele H, ki vle di high. Anba a ki rele L lan, talè fon banm fon ti etèn sa. Anba a ki rele L lan, ou fè filter, blur, Gaussian blur, ou mete l, ou mete l 8 pa egzanp. So mwen, kamera ke m ap sèvi ansanm avè l lan se Canon 5D Mark IV, e li menm se 30 megapixel li ye. Sa vle di, lè m fè foto yo, yo gen gwo rezolisyon, gwo gwo rezolisyon. Sa vle di, menm si m ta ba l 8 eksetera, li p ap janm afekte imaj mwen. Si w gen yon kamera ki 24 megapixel tou, ou kapab toujou ba l 8. Se pa yon obligasyon pou w bay 8 non, ou kapab bay 6, 4, 3, 2, sa se ou menm. But mwen menm, mwen m di w sa se vèsyon pa m, se fason ke m toujou fè l. So menm akoz ke imaj mwen yo toujou gwo rezolisyon, m toujou ba l anviwon 8 oubyen 9. Donk ok, m ba l Gaussian blur an 8. Apre sa kounye a, nou wè imaj la yon ti jan vin flou kounye a. Ou konprann, nou wè imaj lan flou. Kounye a lòt, ou seleksyone H lan. Ou klike ti je a pou l ouvè, imaj la retounen menm jan an, paske se yon kopi l te ye, ok. Nan, pandan ke w seleksyone H lan, w ale nan, w ale nan imaj, w ale nan upload imaj. Nan layer sa wè k make l merge lan, ou seleksyone L. L lan ki siyifi ke se low lan ou chwazi. Ou konprann sa m di w lan? Ou chwazi low lan. Eskize m. Nan blending nan, ou retire l sou multiply lan. Make sure ke ou mete l sou subtract. Ou konprann? Ou mete l sou subtract. A vle di se retire, se sa l vle di oubyen ou konprann. Apre sa, make sure ke scale lan, kote wè k make scale sa, ou mete 2. Anba l, offset lan, ou mete l 128. Ou konprann sa m di w lan? Apre sa, kounye a tout bagay ok. Tande byen. Sa se frequency separation 8 bit. Lè m di w ok 8 bit lan se kòman m te ka di sa menm. Gade la nan imaj la, w ap wè l make yon 8. Ou konprann sa m di w la ansanm avèk yon ti apwostwòf. Sa vle di w ap travay sou 8 bit. Si se frequency separation 16 bit ke w ap fè, l ap on lòt jan. 16 bit gen plis koulè, plis lòt bagay. But mwen menm m ap fè l sou 8 bit ansanm avè w. Anyways, sa se on lòt topic nou pa oblije antre ladan. Ok. Pandan ke w seleksyone H sa kounye a, olye de nòmal ou retire l sou nòmal ou mete l sou linear light. So la imaj lan retounen menm jan ke l te ye an. But la gade pou wè ou gen ni low, ou gen ni high, ou ka annike turn sa pou wè me low lan, sa ki te flou an, me high lan, sa ki kòman m te ka di sa, grayscale lan, se li menm ki kenbe detay lan. Se menm jan sa, olye de L, ou te ka annik rele l koulè. Apre sa, H lan, ou just rele l detay. Detay lan kisa? Ou konnen ti bagay, ti detay, ti fòm vizaj moun nan, fòm je moun nan, sa vle di l kenbe detay yo. Apre sa lòt la se koulè. Donk ou ka rele yo nenpòt jan ke w vle. But esansyèl lan se ke ou ba yon non pou kapab sonje l. Apre sa make sure ke ou seleksyone koulè a, paske kisa ki fè tankou vizaj moun nan pa sou a, se diferan stad de koulè, sa vle di like vizaj moun nan gen anpil koulè men koulè yo manke byen rantre nan lòt. Ou konprann, si koulè yo pa byen rantre nan lòt, se nòmal l ap fè vizaj moun nan parèt jaggy oubyen like, ou konprann sa m ap di w lan. So anyways, m pral moutre w kòman pou w kapab rann li kounye a clean. Ok, n ap seleksyone lasso. Make sure ou wè l make L, ou ka annik peze L nan klavye a, se lasso. Outil sa yo rele lasso, se li menm nou pral travay ansanm avè l. E m ap redi sa ankò, m ap ensiste sou li. Gen plizyè lòt fason ou ka pase pou w kapab fè l wi. Men sa se fason pa m, se fason ke mwen m pase and then m jwenn rezilta a. Ou pa oblije pase konsa. Gen plizyè lòt fason. E si yon nèg ou konnen yon pi bon mwayen, ou ka toujou moutre m, ou ka toujou di, hey, Carl, jan w fè l lan, li bon wi, but men kòman w ta sipoze fè l. M pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan? Dayè se aprann n ap aprann, and then toutotan ke m ka fè yon bagay ki pi fasil, ki pi bagay, anyways, ou konprann sa m ap di w lan. So yeah. Kounye a la li, ou agrandi imaj lan. Epi, make sure yon lòt bagay ankò. Nou wè kote k make feather lan. La, feather lan. Make sure ke ou mete anviwon 6 pousan oubyen 5.6, ou konprann sa m di lan. Make sure ke sa pa a 0. Depi l a 0, kaka voye. Degaje w mete l anviwon 6. Ok. Kounye a ou seleksyone lazo a. Epi m prale seleksyone tout pati ki vizib nan kò moun nan. Gen moun se sèl sou vizaj moun nan yo fokis, but mwen menm mwen pa fokis sou sèl vizaj sèlman. M fokis sou tout kò moun nan. So anyways, ann ale. Ou pran lazo a, ou kòmanse ap seleksyone. Nou wè kote m ap seleksyone, m pa seleksyone sousil non, sousil pa ladan. M seleksyone kote kò a ye a, like, tankou koulè jaune kò a genyen an, se la, se sa m bezwen. M kenbe shift, sa vle di m peze shift, m kenbe l, apre sa la kounye a, m ap seleksyone toujou. An pral fè yon ti fast forward sa. Ok, mwen fin seleksyone yo kounye a. Ok, kounye a la li m pral annik aplike. Make sure ke tankou nan sans ou wè kote k make koulè lan, ou seleksyone koulè lan. Apre sa, w ale nan filter, w ale nan blur, Gaussian blur. Apre sa la, wè l te 8, ou sonje premye lè m te di w pou te bay 8 oubyen 9, etc. But la, sa depan de ou menm. Ou ka ba l 10, ou ka ba l 15. Men toutotan w moute twò twò wo, w ap vin wè tankou nan sans imaj lan kòmanse like nwa, sa vle di arebò an vin nwa, etc. Sonje ke m byen di nou, make sure ke ou travay gwo rezolisyon. Pa panse ke w fè yon ti foto avèk yon iPhone ki pa menm gen bon jan rezolisyon, apre sa w panse w pral bay bagay sa yo. No man! Degaje nou fè foto ansanm avèk bon jan DSLR, bon jan kamera pwofesyonèl. Ok, la, mwen menm m konn annik, m ka ba l 15, m ka ba l sa m vle. But dabitid, ann egzajere l, m pral ba l 20. Men li. Apre w fin bay 20 sa piti, gade vizaj moun nan. Ou konn sa m di w lan, gade vizaj moun nan. Vizaj moun nan vin swa. Ou konn sa m di w lan, li vin swa. Kounye a la, kounye a, gen ti kote ki poko fin nòmal, fin ok, kounye a w pral annik klike nan detay lan, ou peze J. Tande byen, ou peze J. Kounye a, ou refè menm pwosesis oparavan, lè m te di w fenk kòmanse a, kounye a w peze Alt, ou klike. Ou konprann sa m di w lan, sa vle di w ap rann tout lòt ti kote yo ki pa nòmal yo, like, ki toujou gen ti tach, ti bagay, ou konprann, nenpòt sa l ye a, sa vle di, se konsa. Ou konprann, ti kote ki pa, ti kote ou wè k manke, ou konprann sa m di w lan? Control Z, yeah. Si w fè yon erè, ou just peze Control Z. Like, anyways, sa vle di se konsa mwen rann vizaj yon moun swa. Ou konprann? Demwazèl sa li menm, I mean, modèl sa li menm li gen bèl vizaj, vizaj li pa like, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, pa gen anpil, pa gen anpil bagay. So, yeah. Ok. Yeah, sa vle di kounya la, vizaj moun nan gentan yon ti jan swa. Nou poko fini, gen anpil bagay ki rete toujou wi baz pa m. E pa annik ou fin fè vizaj swa apre sa ou fini wi. Lè w fè vizaj moun nan swa ou kraze tout bon jan detay like bon jan fòm face vizaj moun nan. Like sa n ap vini talè. Avan ke w fè nenpòt salte kaye a, ou dwe tyen aske tankou imaj lan parèt pi sharp, sa vle di pi glase, pi klè toujou, ou konprann? Paske lè, kote w pral poste foto yo, ou pral poste yo sou Facebook, sou IG, sou nenpòt bagay, paske bagay sa yo, yo pral redwi, like, kòman m te ka di sa menm? Yo pral redwi, yo pral redwi kalite imaj lan. Etan done ke yo pral redwi kalite imaj lan, fòk ou menm ou tyen aske w bay yon bon jan imaj ki vrèman glase, de fason menm lè ap softening imaj lan, sa vle di pou rann imaj lan pi swa, etc. Pou malgre sa, pou l still toujou kenbe detay li. Ebyen, se sa nou pral fè la. Nou wè kote wè ki te make detay lan, ou fè kontwòl J. Kon a wè la, imaj lan tèlman vin plen detay, ou pa pral kite l konsa non, ou kreye yon mask sou li. Mask. Kon a la, l vin kreye, bay detay, ou ka annik make plis detay, plis detay, bay. Ok. Kon a la, nan opacity an ki 60 lan, w ap annik mete l 60. Kon a la, ou klike, tann, ou wè kote l te ye, ou klike nan blan an. Nan blan sa a, ou klike ladan l. Pandan ke w klike ladan l kounye a, ou klike sou brush. Ou konprann? Apre sa, kounye a ou pral agrandi imaj lan. Tande byen. Ou pral pase l, tande byen. Ou pral, paske mwen m toujou fè sa, m toujou pase l nan cheve moun nan, m toujou pase l nan rad moun nan. E pa nan nenpòt tip de rad non, rad ki gen detay. Ou konprann sa m di w lan? La li cheve moun nan gen anpil detay, zye moun nan, and then linèt moun nan, apre sa rad sa l mete an. So anyways, nou pale anpil, ann ale. Ou peze B ki se brush, epi kounye a ou kòmanse ap pase l. Nou konprann, ou kòmanse ap pase l. Sorry, sa sipoze black. Pandan sa black lan, sa vle di ou fò te fè kontwòl I pou te envèse l. Kounye a la, ou make sure ke sa an blan. Apre sa, tankou nan sans, ou klike sou brush lan epi bon, ou kòmanse ap pentire. Ou konprann, w ap pentire, pentire cheve moun nan. Pentire, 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 pentire. Sa vle di la m pase l nan cheve moun nan. Ou ale ou pase l nan sousi moun nan. Ay, sousi moun nan dwe nòmal, epi ou pase l nan zye moun nan. Paske lè yon moun ap gade yon foto, li fokis sou zye moun nan. Ou tyen aske ou pase l nan zye l. Linèt lan dwe vrèman pi nòmal, ou pase l nan linèt lan. An, ou pase l nan linèt lan, nan zanno l, paske zanno l enpòtan. Ou pase l nan tèt bouch moun nan. An, tèt bouch moun nan, pou rann tèt bouch lan plis nòmal. Apre sa, rad manzè mete a se yon rad ki plen detay li ye, but mwen, mwen m just pase l nan tout rad la nèt. Ou konprann sa m di w lan? M byen di w, rad ke manzè mete an. Ou konprann, rad ke manzè mete an, li gen detay, m pase l nan tout rad lan nèt. Si moun nan se yon rad ini oubyen yon rad senp ke li mete, ou pa oblije pase l nan tout rad lan. Sa li li, sa se fason pa m. Ou pa oblije fè sa. But mwen, m toujou tyen aske m pase l nan rad lan. M pase l nan senti rad sa. Bon, wè la, tankou wè la, pa vrèman gen detay, m pa bezwen pase sa kote k pa gen detay yo. M pase bò la ki gen detay, m wè la, kòm m te ka di sa, gen ti mak rad lan, eksetera. Ou konprann? Sa m di w lan, donk, ya. Sa vle di, ou annik, hold on. Ok, pa egzanp, si bò la, tankou m ta anvi fè yon ti modifye l toujou rann li pi clean, m ap toujou seleksyone detay, m peze J, m peze Alt, epi kòm m te ka di sa, m ap ranje bò la yo toujou. Ou konprann sa m di la? Nenpòt ti kote ou ta vle ranje yon ti tach, ou ale nan detay. Ou wè nan koulè a, m pa ale ladan l ankò. Donk se paske sa pa enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen kounye a la, se ti detay sa yo pou m kapab byen blend, pou m fè yo fè yon sèl. Ok. Ok, ou wè la kounye a, imaj lan gentan, I mean, swa, ban m fè kontwòl S pou m save. Ou konprann? Ah, ban m ekri tutorial 1. Ok, la imaj lan gentan swa kounye a la. Nou poko fini. Se pa pou di w annik fin fè sa, oh, ou gentan fin fò, bla bla bla. Sa se premye metòd kòman pou m kapab rann vizaj moun nan swa. Kounye a, e m pa vle fè tutoriel yo twò long, m pral oblije kanpe l la. E m ap kontinye vèsyon 2 a apre sa, and then, alò m pa konn si ap gen yon vèsyon 3 tou, etc. But anyways, m ap kontinye vèsyon 2 a apre sa. Nan vèsyon 2 a, kisa nou pral fè? Nou pral se anske tankou nan sans nou ranje koulè moun nan. Sa vle di koulè kò moun nan. La li deja byen bon, li deja byen nice. Ou konprann? But ou pral rann li pi nice toujou. Ou pral kòm m te ka di sa menm korije koulè ke ou pa bezwen yo. Koulè ou pa bezwen yo retire, koulè ou bezwen yo ou ajoute. Ou pral ajoute vibrance, kòm m te ka di sa nan imaj lan etc. Paske ou pa ka annik fè imaj lan etc. Gen koulè ou pral retire, gen koulè ou pral ajoute, gen koulè ou pral booste. Ou konprann? Apre sa, bagay ki pi dope, ki pi nòmal ke w pral fè a, ou pral ranje fòm vizaj moun nan. Ou konprann sa m di la? Ou pral ranje like, fè vizaj moun nan pi byen, pi nòmal. Ou konprann sa m di la? Donk gen anpil lòt bagay ki rete toujou. So, ret branche, subscribe, epi nenpòt sa l te ka ye a, kite l nan kòmantè a, epi ret branche pou lòt vèsyon an. DJ Carl Victory.